bare m de manto m. Salut tout moun, e non pa m se Sefa Mackenson, se yon plezi jodi a la pou m avèk nou, paske jodi a nou gen anpil nan jounen an, paske jounen an la pwòp nan men nou, se pa sèlman mwen menm ki pral gen pou prezante moun sa yo, nou gen anpil lòt moun ki la pou prezante lòt pou moun sa yo. E mwen menm jodi a, mwen vini pou m prezante nou yon atis ki pa yon ayisyen, ki se yon atis brezilyen ki chante byen kreyòl e ki adapte l trè byen avèk lakilti ayisyèn. E se te yon plezi tou lè nou te rankontre ak misye, pou misye ap eksplike nou, pou misye ap pale avèk nou, men kisa l wè, men kisa l wè, men kisa l wè. Men jis avan ke nou prezante w misye, jis avan nou prezante w misye, nou genyen pou n pran yon poz, epi aprè poz la n ap tounen pou nou ka kontinye avèk show sa ki se Kilti m se vi nou. Yeah! Mario Love nan kay la, m nan pi gwo chèn tele peyi an. Tele Haiti no Brasil, TV tout ayisyen, TV paw tou, ou konprann? So. Pou ke ou jwenn ayisyen, pou ke ou jwenn imigran ki ta kontinye nan menm wout la avè w, ki ta pou ede w. E se pou sa nou la. Men si yon moun bezwen nou, brother, san manti, w ap ka rele nou nan nimewo sa a, 953 41 61 05, 953 41 61 05, 953 41 61 05, 953 41 61 05. E pou rele pou jwenn nou. E atis nou gen pou n al prezante jodi a, non misye se Amaral Tiblanc. Amaral Tiblanc se yon brezilyen ki fèt nan eta Paraná, nan kapital ki rele Curitiba. Se yon brezilyen ki tèlman adapte l avèk ayisyen, ki tèlman adapte l avèk kilti ayisyèn nan. Pou mwen menm genlè ta sanble menm manje misye manje, se manje ayisyèn pou m kapab, pou m pa ale pli lwen. Sa vle di, avan ke nou prezante w Amaral Tiblanc, vamos lá para conhecer algumas pessoas que dão parabéns com o Tiblanc, algumas pessoas. Nou gen Carel, nou gen Roody Roodboy, nou gen anpil lòt atis ayisyen, men jodi a se Carel ke nou pral montre w ki t ap bay misye yon. Amaral Tiblanc, misye se yon brezilyen e ki renmen mizik ayisyèn, ki renmen Ayiti. Dayè, sètènman petèt de twa lòt moun wè videyo misye k ap jwe Tropicana, ki di l ap salye Rara Leyogàn, tèt ansanm, Brezil Ayiti, tèt ansanm. Misye ekri kreyòl, misye pale kreyòl. E Amaral Tiblanc ap antre ann Ayiti nan mwa dout la. Of course, l ap vin nan Chokarella la, nou gentan pale de sa. E aparaman gen Roody Roodboy avèk Ciyou Paradox ki pral jwe o Brezil, misye pral fè toune ansanm avèk yo tou. So, misye voye salye nou e Amaral m pa konn si w konn anyen nan rara, se pa Tropicana sèlman pou w tande, fòk ou tande rara tou. So. Amaral nou gen anpil moun Leyogàn o Brezil wi, si w ka antre yon bann rara, w ap fè kòb wi. Ok, gen moun ki mande èske gen. La, se jan w wè nèg yo t ap chill, jan nèg yo t ap pran plezi yo. Brother, se yon veritab kè kontan paske moun ki swe a pou ou a, ou sipoze chanje rad ou pou li. Paske e pa fasil jwenn jan de moun sa yo. Men, anpil moun t ap tann sa, Amaral Ti Blanc avèk nou, se yon plezi pou n te avèk misye. Amaral Ti Blanc, sa k ap fèt, kòman w ye, kòman w ap bouje, kòman aktivite yo ye pou ou? Kòman w ye, kòman w ye, sa k ap fèt? Nou poze la, nou poze pwogram Roody Boy sou Paradox nan San Paulo. Kòman aktivite yo ye, sa w fè, kòman w santi w jodi a, ou lakay ou, ou avèk pil ayisyen w yo, sa k regle menm? Yes, m santi plis ke nan lakay mwen paske nan Brezil, epi mwen avèk anpil zanmi m, anpil ayisyen, sa bon, sa fè m santi byen, m te nan katye ki rele Glicério, yon katye ayisyen, kote tout moun ap salye m, tout moun ap ebyen trete m byen, m santi byen nan São Paulo la. Como você aprende esse idioma tão difícil para aprender? Ou vle m reponn an pòtigè la? Kèlkeswa jan ou vle, li fè nou byen paske. Premye bagay, kreyòl ayisyen se pa yon lang ki difisil. Epi tou, apre ou gen anpil, depi ou gen anpil ayisyen k ap viv ansanm avè w, k ap pale avè w toulejou, se pa difisil pou aprann. Tá. Como é a convivência com os haitianos? Ayisyen, ebyen, m gen Ayisyen tankou fanmi m, donk nou toujou respekte m. Mwen menm tou gen anpil respè pou tout Ayisyen nèt. Se sa li ye, nou ansanm. Brezil, Ayiti, menm bagay. Eu vi uma música seu que você canta com, como é o nome do cara? Esqueci o nome. É. Como você conseguiu, mano, essas palavras tão, tão legal, mano? É você que escreveu mesmo o cara? Pat pa m la ki m te chante, se mwen menm ki ekri, pat li se li menm. Eu ouvi tem um projeto de Ti Blanc e Surprise 69. Como vai ser também? Porque eu vi que você canta muito bem, mano. E canta crioulo muito bem, mano. É mais que eu também. Tava conversando com o Mário já, fazer um vídeo em Amarante Ti Blanc avec Surprise 69. Vai ser legal? Vamos conversar ainda, juntar as ideias, ver o que que a gente pode colocar de diferente, tentar unir Brasil e Haiti pra fazer um negócio legal. Você sabe também que o Surprise 69 é um dos melhores grupos estrangeiros no Brasil? Sim, com certeza. Os grupos haitianos que estão no Brasil é um dos melhores. Como você conseguiu pra ter um projeto tão grande, mano, com eles? Com o Surprise 69, sim. Ah, com o Surprise 69. Já faz um tempo eu tenho contato com o Mário, já no Facebook, por internet, e a gente vem conversando já sobre vários projetos. Estamos planificando aí pra fazer um. O Surprise 69 ficou conhecido onde que você mora também? É conhecido. Em todo o Brasil, em toda a comunidade haitiana, em qualquer lugar do Brasil é conhecido. É muito legal, mano. Mas tem uma coisa, você chegou aqui hoje, num lugar bem diferente. Como você viu os haitianos aqui em São Paulo? Na São Paulo? Sim. É diferan, São Paulo se yon gwo vil. Ebyen, São Paulo gen 22 milyon moun, se tankou de Ayiti. Ayiti. Epi tou nou gen anpil Ayisyen la, kominote nan São Paulo, Ayisyen anpil òganize. M te di deja m t ap nan katye ayisyen la. E bon bagay, bon bagay, São Paulo, Ayiti, nou ansanm. Se você tem uma mensagem para mandar com os haitianos em outra cidade que vive diferente de São Paulo, qual vai ser essa mensagem para nós? Ebyen, m gen yon mesaj pou tout Ayisyen nèt k ap viv Brezil la. Brezil se yon peyi k ap pase anpil pwoblèm politik e ekonomik nan moman, sou le moman. Men apre sa pase, Brezil pral vin, pral tounen yon bèl peyi pou viv. Donk, dyaspora ayisyen, ayisyen menm, renmen vwayaje, renmen deplase peyi, chanje peyi. M gen yon konsèy pou Ayisyen k ap viv Brezil kounye a. N ap kòmanse yon gwo pwojè nan Brezil. Yon gwo pwojè pou Ayisyen. Pou Brezil, pou vil nan Brezil ki gen plis Ayisyen tankou São Paulo, Curitiba, e menm Joinville kote m ap viv la. Nou fè yon bèl kominote ki ini. Pou nou ka pote atis ayisyen, pou nou ka fè pwogram ayisyen, pou nou ka fè fèt drapo ayisyen, bagay konsa, bagay serye tankou gen nan Etazini, tankou gen nan Kanada, tankou gen nan Dominiken. Donk, pa soti Brezil, si w pa, si menm ki se yon ayisyen ki pa jwenn travay kote w ap viv la nan Brezil, ou ka chanje vil. Brezil se yon peyi, anpil ayisyen ap di ki Brezil pa gen travay. Se pa verite. Brezil gen travay, sa depan zòn, ebyen sa ou vle, sa ou anvi pou vi w, pou lavi w. Donk, si ou pa jwenn travay kote w ap viv, chanje ale lòt vil, ou ka viv byen kontan nan Brezil. Bom, você tá na TV haitiana no Brasil, é um TV que o jovem haitiano em São Paulo criou para ajudar os haitianos. A gente está aqui, qualquer coisa que você vai fazer, só mandar pra gente. A gente é lá pra te ajudar também, porque Surprise 69 é uma instituição, não é só um grupo. Ele fazia a mesma coisa que você está fazendo, tentar de juntar os haitianos pra ter uma coisa melhor. Se você tem uma palavra também pra ajudar a TV haitiana no Brasil, qual vai ser também? Tout Ayisyen nèt, gen paj sou Facebook la. Sim. Pataje tout bagay yo pibliye sou Facebook, TV Haitiana no Brasil. Abone, swiv, like, tout bagay nèt, ebyen ou gen pèmisyon pou pataje oubyen tout materyèl mwen gen sou paj pa m la sou Facebook, Instagram, ou ke pèmèt pou itilize. Tá, se você tem um número, se uma pessoa quer falar com você, como ele vai fazer pra conversar com você? Ou ka voye mesaj sou paj pa m la, Amara Ti Blan sou Facebook, se mwen menm ki reponn tout mesaj. Valeu, amigo. Muito obrigado. E TV Haiti está com você. Qualquer lugar que você vai, a gente vai junto. Brezil, Ayiti, tèt ansanm. Valeu. Bon, pou tèmine, se te vrèman eksepsyonèl. Se te vrèman eksepsyonèl. Se yon bagay ki vrèman bèl lè ke ou jwenn yon moun konsa. Mwen menm mwen t ap fè anpil efò pou m pale lang li, epi li menm li pale lang mwen an avèk trankilite, avèk respè, avèk amour. Se sa ke yon pèp bezwen. Moun ki trete w avèk amou nan, moun ki trete w avèk respè a, ou sipoze gade pou li. Se sa nou manke ki koz chak lè ou wè n ap pran imilyasyon nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di nou gen anpil bagay ke n ka fè. Sa k ka mennen nou lwen an, an nou envesti ladan l. Se konsa l ye. Mèsi anpil avèk Amaral Ti Blan ki te ba nou ti kal entèvyou sa a, menm ke li pa t tèlman long, ki te ba nou ti kal entèvyou a, paske misye te de pasaj, misye te vini isit São Paulo avèk Amaral Ti Blan, avèk Roody Roodboy, deskulpa. Pandan ke li te gen Zero Faute ki se yon gwo gwo bout pwodiktè ki avèk misye k ap bay love la, k ap bay push la monchè. Se yon pil bèl moun nou genyen dèyè nou, anpil gwo ayisyen k ap ba nou fòs, anpil gwo ayisyen ki kwè nan mouvman an, anpil gwo ayisyen k ap batay pou la culture haïtienne. Nèg nan sant yo, nèg tout kote yo men nèg sa yo, yo gen gwo gwo push. Sa vle di gen anpil bagay ki gen pou fè nan mwa me a malgre mwen menm gen ladan yo tou m pa chwazi rantre ladan yo. Paske m gen lòt bagay pou m fè e m pa chwazi pale de yo tou paske nou pa gen kontra moun sa yo nan men nou. Moun ki te koz nou, ann al bay moun sa yo ansanm de love paske se gras ak moun sa yo ki koz ke show sa la li ka kontinye jan w wè ke l ap kontinye a. Nou gen ti mesye Surprise Mianovi yo k ap fè yon travay tèt chaje nan vil la, k ap travay di, k ap mete fann. Nou gen ti mesye Rech Production yo tanben k ap fè yon gwo efò ki gen yon bout tonton film ki genyen pou mete tèt li deyò la. Sa vle di nèg yo ta sipoze kòmanse grave jodi a. Gravasyon an ta sipoze kòmanse jodi a pou nèg yo. Ebyen se anpil tèt kontan men, se anpil kè kontan pou mwen m ap resevwa jan de moun sa yo nan studio m, jan de moun sa yo lakay mwen. Bagay ke m pa t renmen lontan resevwa anpil moun, men jodi a m vin tèlman santi m alèz lè m wè moun, sa ban m fòs, sa ban m kouraj pou m kontinye. King Roro nan house, brother, se gras ak misye ke TV sa a vin sa l ye jodi a. Sa m pap pale de Surprise, paske Surprise se li ki fè TV a pou mwen, paske se premye moun mwen te jwenn ki te ban m èd pou m te ka fè sa m ap fè a. Men King Roland House antre nan koze a, li di bon, TV Haiti no Brasil pa ka nenpòt jan paske nou gen twòp Ayisyen enpòtan k ap viv Brezil. Si gen tout pil Ayisyen enpòtan sa yo k ap viv Brezil, fòk nou fè yon bagay lè l rive nan zye lòt moun yo pou yo di bon nèg Brezil yo kòmanse fè yon efò ki vrèman bon paske nou gen yon radyo vrèman k ap mache. Lè w pran JHP nan Brezil brother, se yon radyo prèske tout Ayisyen tande. Anpil lòt blan tou tande l. Sa vle di, sa ba w plezi. Paske lè w gen jan de moun sa yo ki kwè nan mouvman an, tankou Montalè Pierre, James Ryan, Eli, e Wenzor ki se yon pyonye. Lè w gen jan de moun sa yo menm jan avèk King Roland House ki se Jean Rony Jeune ki se yon gwo bout tonton animatè. Se misye ki koze cho sa la avèk yon bèl biznis ke misye genyen k ap mache byen, k ap bay sèvis li. Misye plis bay sèvis ke li resevwa. Paske sèvis misye bay yo, se sèvis ki t ap tèlman chè, brother, e pa ti kras, paske apèl entènasyonal, transfè lajan, tout bagay sa yo misye fè yo, e transfè lajan an jwenn kòb ou nan menm ti tan an. Mete minit pou fanmi oubyen mennaj zanmi an Ayiti san pwoblèm, kèlkeswa dokiman ke ou bezwen ki ta vle ba w pwoblèm Ayiti, se jis rele King Rolling House epi misye ap ba w kisa pou fè, ap ede w nan jan li kapab la pou l fè w jwenn tout sa ke w gen bezwen. Lontan, se te yon veritab tèt chaje paske pèdi yon jou travay nan peyi Brezil se kòmsi ou pèdi 4 a 5 jou. Ebyen King Rolling House di non bagay sa fòk li fini. Avèk King Rolling House jodi a, w ap jis rele, w ap jis rele, w ap di a monchè m gen yon moun k ap sot Ayiti. Misye p ap menm bezwen deplase pou ou. Misye ap jis rele nan èpòt Guarulhos oubyen Congonhas. L ap jis rele nan yonn nan èpòt sa yo pou l di Chofè taksi, mwen gen tèl moun k ap vini, men ke tèl jan, tèl jan, nou ap pran l pou mwen, w ap fè tout bagay. Chofè taksi a ka pral fè tout bagay. Si moun nan pral nan lòt vil, chofè taksi a ap achte biyè, tout bagay nèt pou moun nan. Si moun nan prale, si moun nan ap rete nan São Paulo a, kèlkeswa kote a, chofè taksi a pa gen pwoblèm pou mennen l. Ou bezwen King Roland House, gade anba a man. Anba, anba kote ou wè nou an la, w ap wè nimewo King Roland House, w ap rele King Roland House, ou di King Roland House, men kisa m bezwen, men kijan w ka ede m. Se konsa n fè l. King Roland House, li poze l nan Guaianazes, Rua Eugenio Radiante, perto da estação. Depi w mande rive nan zòn sa a, jis mande pou King Roro. Epi y ap di w men nan pwent la, paske pa gen moun ki pa konnen misye blan kou ayisyen, paske se yon nèg ki sèvi byen, ki bay respè, ki trete moun avèk anpil amou. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn joune nan bra le Senyè a ki pral ba nou tout fòs kouraj nou pou nou kontinye travay. King Roland House, Sopwèz Mianovi, Recha Haitiano, Bèw!